Vil Okap li kòm 8 avril, m te di sa deja. M te di ke vil Okap pa t janm nan eta sa, paske depi m gen 7 an, m soti Balan, m grandi Site Lèsko kay marenn mwen. M wè vil Okap se pa konsa i te ye, e kèlkanswa gouvènman k pase, majistra k pase, vil Okap pa janm nan eta sa. E se sa k fè m te di, fòk vil Okap netwaye, paske kote m pase nan vil Okap, se ravin, se dlo, ou konprann? Kote m pase nan vil Okap, m pase devan ladwann, m wè dlo, m wè fatra, li pa posib, kote w pase nan vil Okap, se dlo, fatra. M te mande ke otorite k la yo, kisa y ap defann? E m te mande pandan y ap netwaye vil Okap, an menm tan fò otorite sa yo tou, yo te tou ale ak yo, paske otorite yo pa reprezante anyen. Men kòm si pawòl la te ale, m wè yo kòmanse netwaye vil Okap, m wè gen kèk otorite tou ki kòmanse tonbe. Men m ta voye yon konsèy pou jèn yo k ap fè mouvman yo nan zòn yo, Vètyè, e bò lòt bò pon Site Chovèl. Yo te fè yon bèl jès, paske si w wè Ayisyen pou jan yo grangou yo pote diri pou yo, yo di yo pa vle diri, se wout la yo vle fè, se vil la yo vle netwaye, sa vle di yo te gen objektif, yo te gen yon vizyon. M ap konseye yo, si yo ta pote lajan ba yo, pou yo ta kite mouvman an, pran lajan an, mande nèg yo bourèt, mande yo pèl, mande yo ratwa, rato pou yo ka netwaye, pran kèk fanm, pran kèk gason pou netwaye zòn a yo ake lajan yo ba yo. Depi yo pote lajan ba yo, pran lajan an. Pinga yo pa pran lajan an non, e mande yo nan tout zòn, òganize nou, motive nou pou nou kapab kanpe pou vil Okap gon lòt figi, pou Okap dantan an, Okap nou te konn wè lè Bohèm te konn ap vini, lè Skyward te konn ap vini, Okap la te konn ap mache a. Lè fini ankò, nou p ap mande pou Okap gen kouran, pou paske pral gen mondyal. On vil tankou Okap pa ka rete san kouran. Fò otorite yo degaje yo pou yo mete kouran nan vil Okap. Paske li pa posib pou n ap mache nan vil Okap nan nwa. Ou konprann? Fò otorite yo degaje yo pou yo mete kouran nan vil Okap. Sa koz vil Okap sal konsa, premyèman, se otorite yo y ap peye pou yo te mete yon seri de baskil, yon seri de chajè disponib pou te netwaye vil la, ake popilasyon an tou ki manke yon motivasyon, ki manke yon fòmasyon pou yo ta ka gen yon seri de gwo sachè nwa, pou yo te ka gen yon seri de bagay, pou yo t ap mete fatra yon kote, pou yo ta ka vin pran fatra. Men daprè enfòmasyon m genyen, gen enstans ki pou netwaye vil la, k pa netwaye, ki kite fatra yo fon pil, ki kite fatra yo gwo anpil, yo kite fatra a gwo, se pou si yo t ap jwenn 50 galon gaz, pou yo jwenn 100, 150, pou yo ka pran lòt gaz yo, pou yo vann yo. E yo fè kòb tou lè fatra a gonfle yon kote, avan yo ranmase fatra a, yo fè yon kèt nan zòn kote fatra a ye a pou yo peye yo. Sa vle di kan fatra a 2 mèt, lontan m sonje lè te gen lòt majistra, te gen Bòjela, kan fa gon ti pil fatra la yo pase ak machin nan yo pran l. Lè sa fatra a pa ka grandi. Nèg otorite k la yo, yo kite fatra anpil menm pou yo jwenn anpil gaz pou yo mete nan machin nan, lè sa y a jwenn gaz pou yo fè kanbèlann. Se otorite yo menm ki pèmèt vil la konsa, malgre popilasyon an malpwòp tou, yo enpwòp tou, men otorite yo pa netwaye vil la. Ake tèt mòn nan, parapò fouy ki fèt ladan, parapò pwoblèm ki gen nan tèt mòn nan, chak fwa lapli tonbe, epi lòt ki rete anwo ap vide fatra, e lapli ap vini avèk tè, y ap vin ak fatra, paske lòt ki rete anwo yo, depi lapli yo jete fatra yo. Sa vle di otorite yo dwe mete yon seri de komisyon nan chak zòn yo pou ka ede Leta, pou ka ede otorite yo fè travay la, paske otorite yo sèlman pa ka fè travay la san popilasyon.